Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten. Ey, men, chèf pran nou. Chèf pran nou. Sa di la? Chèf. Chèf pran nou? Chèf pran nou. Chèf pran nou. Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten. Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Piga ou dekouraje, travay 'san ou pa kanpe, objektif ou Se pa jodi a m ap tann ou. Moun nan mete w kanpe yon kote. Li di w l ap vini, bon, li kiyès ou tande? E m pa moun isit la, mwen pa menm konn kote. Dèfwa w konn vle bay vag, dèfwa w vle kraze sa. Men w pa ka lage sa, ou rive twò lwen pou sa. Kontinye avanse, limyè a nan. Plim isit gen vòlè. Kounye a yo ka wè vye valiz la nan men m nan, yo konn se kòb ki ladan l pou yo peye. Jodi a non m ap tann yon bagay ki te ka nève m sa mwen. Woy, Jezi, kote m pran la menm? Jwenn yon pasyon, kite l boule nan ou. Jwenn yon fason pou toujou swiv rèv ou. Sa w ka fè kounye a, pa kite li pou pita. Kòman w ye la, cheri? Bon, se yon kouzin mwen ki mete m la wi. Se pa jodi a m kanpe la non, lè m di w sa. Gade m fin boule nan solèy la wi. Bon, m pa gen telefòn sou mwen non. Ou konn se Ayiti m soti, kounye a la m desann isit la la. Bon, m pa menm konn kote m ap fè. M nan lari a la lontan la. Bagay ki te ka nève m sa wi. Yon moun mete w kanpe. Ou di l ap vin chache w, l pa janm wè w. Bon, granmoun w ap enève non. Bon, kounye a, ki non moun sa? Gade, m sot Ayiti la. Se pa jodi a m kanpe la. Li mete m kanpe la lontan, m sot Ayiti, bon m pa konn kote pou m moute si pou m desann. Anben, granmoun, men, ou pa gen papye sou ou? Papye? Ki jan de papye? Bon, mwen menm, se bèt m konnen ki konn gen papye Ayiti. An ki vle di si w desann isit la fò w gen papye? Mwen m pa gen papye non. M pa gen papye. M pa ka ri non granmoun, m te male tande. Mwen m ta swete pou imigrasyon pa jwenn mwen paske imigrasyon yo danje nan lari a. De tout fason m prale, m pa konnen lè m ap tounen si m ap jwenn nou la toujou. Si m ta, m ta byen kontan si moun ta vin dèyè w. Wè non, ok, ok tande cheri, ok. Ok, w ale? Ala Bondye tande. Mèsi anpil tande. Ok. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Apa ti cheri a di m konsa, piga migrasyon. Sa k rele konsa? Ou ka pa wè yo k ap vin chache m nan? Yo mennen m bay polis. Bon sa fè Bondye pa voye yo vin kounya la? Bon sa sa yo ye la menm a migrasyon? Wouyy Jezi, a migrasyon. Woy yo vini non plis. Wouyy se pa jodi a m nan solèy la la m ta rive kote m prale. Dèfwa w konn vle bay vag, dèfwa w vle kraze sa. Men w pa ka lage sa, ou rive twò lwen pou sa. Kontinye avanse, limyè a nan koulwa. Kite yon move jou fè w pèdi rezilta. Kenbe. Woy, woy! Mezanmi! M p ap reponn non. Oh, poukisa? M p ap reponn, m di w m p ap reponn. Kous, se pa fot mwen. M p ap reponn kouzin, m p ap reponn. Ah, Kous, pa fè kòlè, pa fè kòlè cheri, pa fè kòlè. Se pa jodi a m kanpe la, Kous. Se pa jodi a m kanpe la. M konprann, m konprann. Menm mouri m te ka mouri. Menm mouri m te ka mouri. Bondye pa t ap kite sa rive. Menm mouri m te ka mouri. W ap vin chache m Kous, ou pa janm vini. Oh, e pa m vini kounye a Kous. Mwen rive la. Solèy boule m, mokit mòde mwen, e pa jodi a m kanpe la. Bon, ou konnen m pa konn zòn nan Kous. Se ou menm ki pou vin chache m, ou kite m fè twòp tan kanpe la Kous. Mwen pran sa wè m pa janm nan konplomi avèk timoun. Ou pa bezwen fè kòlè. M pa janm nan konplomi avèk timoun. Ou pa bezwen fè kòlè. Kòman w ye la Kous? Ah, m pa wè m la, m anfòm. Kòman aktivite a? Gras a Dye. Ah, m pa wè aktivite yo la. Mezanmi, kijan. Mezanmi, ou bèl wi. Kote sa? Mezanmi, pa ti frè ou fre non Kous. Ou gwo nèg ou menm, men gwosè. Gwo nèg? Wi. Gwo nèg Kous, se nan betiz w ap pase. W ap pase m nan betiz. Gade sa k gen dèyè a Kous, m pa ka pale, m pa ka di w yo. Solèy k ap fin a moun, pa gen anyen, tout jaden pa bay anyen. Ou plante ti pye bannann nan, ti pye pwa pou soup ou a, youn menm pa bay anyen. Anyen Kous, anyen l pa bay anyen menm. Tout sa w plante l pa bay anyen, solèy k ap touye l. Mezanmi. Ooh, lè m di w sa Kous, lè m di w sa, ou vre wi, m kontan wè w wi Kous. Se vre Kous, se kòman fanmi yo ye menm? Ah, tout moun la. Mezanmi. N ap pase mizè. Ah, mwen m pa wè se ou sot N ap pase mizè Kous, lè m di w sa Kous, gade afè pa bon k mete m deyò, m pati wè si m a jwenn yon lavi miyò. Ebyen Kous, ann ale non, nou p ap rete non. Ah, nou prale? Wi, ann ale. Ok Kous, ok. Sa k fè w leve chak maten? Sa ki fè w anvi viv menm si pa ta gen lavi? Kisa ki motive w? Kisa ki enspire w? Ou twò fre wi Kous. M renmen w anpil anpil. Ou fre anpil. Se la n ap antre. Wi, e la wi. Piga ou dekouraje, travay san ou pa kanpe. Objektif ou dwe fikse, epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage. Kite m pase, kite. Kouzen, men kay la. Se kay la sa? Wi, se kay la sa, wi. Ooh, mèsi Bondye, m resi rive. Se pa jodi a m nan wout non. Ou rive. M resi rive jodi. Wi. Wouyy. Se pa jodi a m nan wout non, kouz. Wi. Kounya la menm kanpe m santi m pa ka kanpe wi. Ah, ou pa ou mèt alèz wi. Ay, mèsi Bondye. Wi, se kay la sa. Wouyy. Gade, se pa jodi a m nan wout la non. Menm mache m pa ka mache ankò. Bondye fè w rive kouz, Bondye fè w rive. Ou rive kounya la. Ou mèt alèz kò w, alèz kò w. Alèz mwen? Wi, alèz ou. Wi, ou mèt alèz ou. La m ap chita wi. Ah non kouz, bon, m poko men kabann. Ou mèt chita sou sa. Ah, chita la? Wi. E la w ap dòmi. Chita m tonbe wi. Non, ou p ap tonbe kouz, ou p ap tonbe mezanmi, chita byen non, mezanmi. Oh, e kò a pa bon wi kouz. E vre kouz, mezanmi. Bon. Kò a pa bon wi. Tande, mezanmi. Ay. Bon, kouz, m pa konn sa w ap pran la non, paske rapidman la fò m ta gentan, paske ou vin isit la la, se pou bagay pa bon, pa vre? Peyi a pa bon, Ayiti pa bon, e sa k fè w vin isit la la? Sa vle di m gen yon zanmi m ki rele Jenny la, m pral kote l pou m wè si l te ka fon mwayen pou mwen, pou l te ka ban yon ti travay pou mwen. Oh, ou gentan fè sa pou mwen, kouz? Wi, paske m te gentan, nou te gentan di m sa davans, m te gentan prepare. M te gentan prepare pou sa, paske fòk m al lakay li la kounye a la menm, bon, fòk ou ale tou paske pou m ka tou prezante w ba yo pou yo ka konnen kisa fè pou mwen. Kouz! Wi, paske si w kite fanmi w Ayiti, kanbyenmenm yo gentan gen espwa sou w. Yo gentan gen espwa sou w, èske m ka kite w la pou w vin chita la san w pa fè anyen? Non, fò m chèche yon mwayen. W ap fè sa pou mwen vre, kouz? Gade, se pou de sa w wè m renmen w anpil la wi, kouz. Ou konn sa kouzin ou di kouzin ou pa konn. Ok, fè sa pou kouzin w tande, kouz. Wi, kouz. Fè sa pou kouzin w. Wi. Bondye ap beni w tande. Ok. Ok, m ale, repoze w, kouz, repoze w. Oh, sa byen, kouz, sa byen. Ok. Di ki sa k pasyone w, ki sa k fè w leve chak maten, sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Ki. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Poko ouvè toujou? Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Piga ou dekouraje, travay san ou pa kanpe. Objektif ou dwe fikse, epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Mezanmi, Manou pitit cheri, sa k ap fèt la boo? Oh, mezanmi, bèl madanm. Kote sa? E ou menm m wè k ap fè limena wi. Ki bò sa, pitit? Ki bò sa? Mezanmi, gade madanm nan. Ki bò sa, pitit? Ki bò bò isi? Ah, ou konnen m gen bezwen. Ann antre non, pitit. M mèt al pran dlo pou ou oubyen ji? Ah, pitit, ou mèt ban m ti ji. Ok. Men ji a pitit. Oh, mezanmi, mèsi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wi, wi, pale m de ou non pitit. Ki vant nou la? Pitit, ou konnen. M gen bezwen, se sa k fè m vin kote w la. Men ki pwoblèm ou genyen? M gen yon kouzen m ki sot Ayiti, ou konnen depi nou gen fanmi yo lòt Ayiti, lè yo rantre kanbyen menm, ou konnen se lavi yo vin chèche nan peyi an. Wi, e pa manti vre. Kounye a la pitit m pa fè lide a lòt moun, mwen oblije di ban m vin kote w pou m wè si w pa gen yon ti travay pou li. Travay? Ou konnen, bon, kenpòt sa w genyen, paske depi moun nan vini, kanbyen menm sa l jwenn nan fò l fè l, paske l gen fanmi an Ayiti pou l voye kòb ba yo. Men konnen mari m pa la, m ap fè yon travay pou li kanmenm, m ba l fè. Ou mèt al dèyè l. Non, pitit, mèsi anpil. Ou konnen se ou menm, m pa ka refize w. Ebyen oke, m pral lakay lan, m pral dèyè l pou m ka mennen l vini. Anben oke, pa gen pwoblèm. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten? Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Piga ou dekouraje, travay san ou pa kanpe. Objektif ou dwe fikse, epi kontinye reve. Pitit, m tèlman bezwen travay la pou mesye a, m pa menm rete veye menm tou fè l vini. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, Ou konnen, menm kouzen m nan wi, se li menm m ap pale de li an. Ou konnen l poko pale lang lan, ou konnen l fenk vini, li fenk vini isit la, l poko pale. Se Ton Dezi. Patwòn, m se Ton Dezi. Jan w wè kouzin mwen di w la, se sa l ye. M desann isit la la a, nou lakay nou menm, nou gen ti toutrèl, ti bèf, ti kabrit, ti zandolan, n ap boule. Men, afè pa bon dèyè a, m fè yon deplase pou m vin chache yon lavi miyò. Men pa enkyete w, pa enkyete w, mete w alèz nan kay la. Ou pa bezwen pè. Mete w alèz. Ou pa bezwen pè patwòn. Mete w alèz. M p ap fè w pase wont. Tout sa w di m m dakò ladan l. Wi, mete w alèz anndan kay la. M ap fè tout bagay mwen sou liy dwat. Sou liy dwat. Men kay la. W ap siye, w ap pase mòp. Ou pa bezwen antre anndan chanm nan. Anndan chanm nan, se mwen menm ki pwòpte chanm mwen, m pa bay moun pwòpte chanm nan. Men tout bagay nan kay la, ou mèt alèz avèk bagay nan kay la. Manje, ou pa bezwen enkyete w pou manje. Depi w grangou, ou ka fè manje w manje. Ou ka alèz nan kay la. Ou mèt ouvè mebèl, bwè ji, tout sa w bezwen. Wi, patwòn. M pa gen pwoblèm non. Ok. Se kay la sa, patwòn. Wi, e kay la sa. Men lè w ap antre nan travay la. W ap antre a 8 è pou 5 è. Pafwa, ou gen dwa antre a 8 è pou 4 è tou. Gen lè w ka ale pi bonè toujou. Depi m vin soti bonè nan travay mwen, ou prale pi bonè lakay ou. Ou konprann mwen? Depi jodi a ou mèt kòmanse travay, konte jou a kòm jou travay ou. Ebyen ok. Kouz, kòm w ap kòmanse jodi an, ebyen mwen m ap kite w wi. Ou prale? Wi, m ap kite w. Anben kouz, mèsi anpil wi. Jenny, mèsi bokou wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil tande kouz. Ebyen ok dakò kouz, se pa Ok, mèsi anpil pou sa w fè pou mwen tande. Ok. Ebyen ok, ban m al koze. Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Piga ou dekouraje, travay san ou pa kanpe. Objektif ou dwe fikse, epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage. Oh! Apa madanm nan gen poul anndan kay la? Madanm nan pa janm di m si l te gen poul anndan kay la. E poul la ponn 3 ze anndan kay la. Se kado m li ye. Wouy! Men poul la ponn 3 ze anndan kay la wi. Gade poul la ponn 3 ze anndan kay la. M ta ranje ze yo anba l. Kwè e pa l beke. M ta ranje ze anba pou li. Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten, sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Bonjou mesye. Bonjou madam. Kote Jenny? Li pa la non. Patwòn nan pa la non. M pa jwenn li la silteplè? Non li pa, li pa, ou pap jwenn li non. M ka tann li? Wi, ou ka tann li, ou mèt fout. Ebyen ok. Hablamos y yo estoy contento contigo. Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten, sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Piga ou dekouraje, travay san ou pa kanpe, objektif ou dwe fikse, epi kontinye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Dèfwa w konn vle bay vag, dèfwa w vle kraze sa. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage. Granmoun nan yon granmoun devègonde, yon granmoun dezòd. Genlè chak moun mwen gen ki vin la e sa l toujou fè. Genlè mwen menm lè m kouche tou, li fè l tou. Fò m rele kouzin li an wi. Fò m rele Dayou. Dayou pa ka ban m yon moun pou m gen yon zanmi m ki vin lakay la, se dèyè zanmi m nan l ap gade. M pa ka nan bagay sa, m ap degaje m rele Dayou. Sa w te wè l ap fè? Kisa m te wè l ap fè? Bon kouche la e kout pikèt l ap bay. L ap bay kout pikèt dèyè w, sa m te wè l ap fè? M pa kwè sa. M ap oblije rele l? M te chita ap tann ou. M te chita ap tann ou. E pa chita w te chita ap tann mwen. Ou chita ap tann mwen se vre, men misye se dèyè w l ap gade. M ap oblije rele Dayou, ban m rele l. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Piga ou dekouraje. Pase si mari m te la, mari m jalou. Mari m son nèg ki jalou anpil pase sa w wè mesye ap fè nan kay la la. Si mari m wè sa, mari m ap di m konsa, misye konn fè sa, granmoun nan granmoun degrengonde l ye. Hein? Non, m ap oblije rele l. Fò m rele l. Pase mari m ap nan pwoblèm avè m. Objektif ou dwe fikse epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Alo Dayou. Zanmi m cheri. M bezwen pou granmoun desalòd ou a wi. Tande m non, tande m. Kòman pou m tande w la? Non, m ap tann ou lakay la, lakay la m ap tann ou pou m pale avè w pase granmoun ou an fè yon dezòd lakay la, m pa renmen l. Pase m pa ka gen yon zanmi m ki vin lakay la, kareman pou granmoun ou an, e pikèt l ap ba li, hein, l ap gade l epi l ap bay kout pikèt. Tande m cheri, tande m. Non, m ap tann ou lakay la kounya. En en, m pa ka tande w, m pa ka tande w, m pa ka tande w. M ap tann ou kounya. Waw! Kounya sa kouzin m al fè la mezanmi? Kongo sa yo lè yo vin nan peyi a, yo pa poze yo lè yo jwenn yon ti travay pou yo travay. Mezanmi kounya sa lal fè moun yo la menm sa lal fè la mezanmi kounya l gen fanmil ayiti ou fenk bay moun nan yon ti djòb pou lal fè yon ti travay poul ka ede fanmil kounya la gad gad nan kisa lal metem lòt bò a la em moun yo fèm konfyans paske lèm m konfye yo l yo konnen yo konnen m yo konnen m pap ba yo move moun kounya gad sa gad sa kouzen m al fè mezanmi kounya m oblije al kot m al m pral kotel la m pral kot Jenny la mezanmi kèt. Wow. Kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten? Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Kisa ki motive w, kisa ki enspire w? Piga ou dekouraje, travay san ou pa kanpe. Objektif ou dwe fikse, epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Dèfwa w konn vle bay vag, dèfwa w vle kraze sa. Men w pa ka lage sa, ou rive twò lwen pou sa. Kontinye avanse, limyè a nan koulwa. Pa kite yon move jou fè w pèdi rezilta. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kòman nou ye medam? Anfòm wi cheri. Kòm se ou menm. Granmoun sa e kouzon l ye? M pa kwè granmoun sa e kouzon l ye. Mwen pa t la, lè m vini, mwen jwenn zanmi m nan kouche la, epi granmoun nan ap bay kout pikèt. Kote w jwenn avèk granmoun dezalòd sa? Ou mennen vin travay lakay mwen an. Pa fè m bagay kwa, lè w gen vye granmoun sa yo, pa mennen yo lakay mwen. Pase mari m jalou, si mari m wè bagay sa, mari m ap nan pwoblèm avè m, l ap ban m anpil pwoblèm. Granmoun sa, m pa vle l anndan kay mwen. Bon, ou konnen, se kouzen m bò kot manman, men sa fè lontan depi nou pa ansanm. Paske li menm li te gwo mòn, mwen menm m te Pòtoprens. Bon, ou konn, li fè plizyè jou anba raje avan l vin isit. Lè fin ankò, li fè kèk tan, li pa bò kot madanm ni, ou konnen. Gen lè li ka anvi fè kèk ti kichòy, men m mande w ekskiz pou li, cheri. M pa kwè aksyon sa ap rive ankò non. Paske m pral pale ansanm avè l pou m konnen, pou m ka pale avè l, pou m ka, paske mezanmi pou jan m pale ak granmoun nan mezanmi. Pou granmoun nan vini se djigèt l ap vin fè nan dèyè fanm. Hey! M pral pale avè l pou ou, pa enkyete w. Non, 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 m pa bezwen jan de granmoun sa lakay mwen. Pase si mari m konnen jan de moun sa k ap travay lakay mwen, on, imajinate, on granmoun, li vin travay, m ba l travay, pou zanmi m vin la se anba l l ap gade, l ap ba l pikèt. Jan de granmoun sa yo m pa bezwen lakay mwen mwen menm. M pa bezwen jan de granmoun sa yo lakay mwen. Pase mari m jalou. Si mari m konn granmoun sa e konsa l ye, l ap nan kont avè m. Mari m ap di m konsa, e si m kouche leswa sou kabann nan? Anben granmoun nan pral kouche bò kote m. Ou pa konprann mwen. Jan de granmoun sa yo m pa bezwen yo mwen menm. M pa wè granmoun nan fè anyen non. Ou pap janm wè granmoun sa fè anyen. Nou menm fanm Sendomeng depi nou wè granmoun, nou toujou konn granmoun nan gen lajan, e sa fè nou toujou dèyè, menm nou menm nou mache dèyè granmoun. M pa renmen jan de, m pa renmen jan de bagay sa mwen menm. M pap pran bagay sa nan men nou mwen menm. M pa rive jis la, fò w ka bay granmoun nan yon ti chans. Ki chans ou pral bay granmoun nan? Ki chans? M pa bezwen jan de granmoun sa lakay mwen mwen menm. Pa fè m bagay konsa. Mwen granmoun lakay mwen. Pa fè m bagay konsa vin di m bay chans. Ki chans sa? Bon, mil ekskiz zanmi pa m, m pa kwè sa ap fèt ankò. Paske si granmoun nan te respekte tèt li, li konn poukisa l vin isit lan, mwen pa kwè l te ka vin fè jan de bagay derespektan sa lakay ou. Gason ayisyen sa yo genlè lè yo sòti yo pa konn poukisa yo sòti. Moun nan gen fwaye l, li gen madanm, li gen pitit pou l ka pou l okipe, pou l vini nan yon peyi pou l ka pou l ka ede fanmi l, gad ki aksyon l vin fè. Mwen pa t panse granmoun nan te cho konsa non mwen menm. Paske m pale, li te gentan di m li pa li pa li pa sou bò fanm. Kounye a men premye bounda l gentan wè, epi l gentan fè djigèt. Gade yon zen mezanmi. Hey! Gason ayisyen sa yo, anfen. Bon zanmi m, mwen vrèman dezole pou ou. Ou mèt tou di l, li mèt ret lakay li pa bezwen vin travay ankò. Pase granmoun dezalòd sa yo m pa bezwen lakay mwen ankò. Di l li pa bezwen met pye lakay mwen ankò vin travay. Ou mèt tou pale avè l. Bon. Si ke ou pa deside pou repran l ankò pou mwen, m pa ka fè anyen pou li. Kounye a se li menm ki konn sa l pral fè nan peyi an, pou l degaje l ak fanmi l, pou l fè, pou l konn kisa pou l fè pou fanmi l, mwen m pa ka fè anyen pou li la. Ok, mwen vrèman dezole wi, pou sa k pase an. Mwen menm tou mwen dezole, men mwen m pap pran l ankò. Ok, m ap oblije ale wi, m pap ka rete. Anben ok. Kenbe pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe pa lage, rèv ou se zam ou ye. Jwenn on pasyon, kite l boule nan ou. Jwenn yon fason pou toujou swiv rèv ou. Sa w ka fè kounya, pa kite li pou pita. Viv ak espwa, lè pral fè jou l pi fè nwa. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam. Mwen gentan wè manman sitirè w ye. Si e te ou menm ou tap kenbe jan de moun sa yo lakay ou. Mwen menm jan de moun sa yo m pa kenbe yo lakay mwen menm. Pase mwen menm m gen granpè tou. M gen granpè tou. Pase si si yon granmoun vin fè yon bagay konsa lakay ou, men ou menm, omwen fò w ta mete l deyò tou. Ou pa ta asepte l lakay ou. Hein, se yon manman sitirè w ye ma chère. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Non e pa sa. Ou konnen se yon granmoun li ye, se yon lòm li ye, se pa yon pye bwa li ye. Li gen san k ap koule nan venn li tou. Ou kapab ede l. Li gen fanmi l Ayiti. Ou poko ka kanpe l konsa. Ou kapab ede granmoun nan. Bon te kote l te gen fanmi Ayiti konsa? Epi ou te kouche la e cho tap ba li? Hein? Ou te konnen ou bon imajinate ou son fanm menm jan a tout fanm ou konnen li gon fanmi Ayiti e ou konnen l gen yon fanm Ayiti e pa vre? Ou pa ka kouche sou yon chèz epi wap ba l cho hein? Wap ba l cho kounya m pral padone moun konsa? Non ma chère. M regrèt sa pou ou. Non, m pa bal cho non. Granmoun nan fè travay li, mwen vin lakay ou map tann li. M pa bay granmoun nan cho, Ou pa tap tann li non wap tann mwen. Ou pa konprann. Si wap tann mwen, ou gen dwa chita nòlmal. Si granmoun nan ap fè travay, wap vire kò w, wap vire kò w, ou konnen l te gen san nan venn li, e pa vre? Men e pa konsa pou te fè l. Hein? Wap pran pou li, pa fè m bagay konsa. Dayè mwen granmoun lakay mwen. Bon bon, si e tankou ou menm, ou ta gen, ou gon moun ki sot Ayiti ki vin lakay ou tou kap travay, e sa w tap fè? Li fè. yon bagay sal lakay ou konsa, w ap asepte l pou l fè sa l vle, li, ah, li mèt rete nan kay la. Tout moun ka fè erè, ou ka fè erè yon jou tou, tout moun ka fè erè. Ou ka fè granmoun nan yon chans. Ou konnen l pa gen kote pou l ale. Non, m p ap fè sa pou ou. Non. Dezole. Dezole. Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten. Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Piga ou de. Ti fanm nan anfòm vre wi mezanmi patwòn nan ye vre. Li anfòm. Bon map fè fòm fè patwòn nan wèm. Menm ke m pral Ayiti a pye men map retounen a pye ankò pou m vin pran. Yo pale twòp. Li mèt gen kraze, li mèt gen brize map pran. Travay san ou pa kanpe, objektif ou dwe fikse, epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe. Rete la, m pral Ayiti vre wi. M pral Ayiti. Bon, m pral Ayiti, m ap tounen ankò. Bonswa madam. Bonswa mesye. Silteplè, yon granmoun nou bezwen la, men nou pa konnen. Yo te di nou e la l ye, men nou pa konnen se ke si l toujou la. Bon, li te la wi, se talè a la mwen t ap fè ti pale avè l, kote ke mwen te mete l travay lan, moun yo sot voye rele m la m t al kote yo, bon gen kèk bagay ki pase, bon mwen vin la m ap fè l wè rezon an, m ap pale avè l, li leve, li sòti, li pran afè l li sòti, l ale, se granmoun li ye. Bon madam, kòm ou pa di nou antre menn, men m pa kwè Tonton se yon moun k ap fè nenpòt bagay non, se yon moun saj mwen konn saj. Vrèman saj, m pa kwè granmoun nan t ap fè yon bagay konsa vre non. Bon, m pa ka di nou rantre paske se Ayisyen nou ye. M pa fè Ayisyen konfyans. Ah bon, mwen gentan konn sa, wè, pou konn Ayisyen depi Ayisyen ap viv nan lòt peyi, yo pa fè Ayisyen bagay yo konfyans. Mwen pa t wè lè l t ap fè l la, men zanmi m nan p ap ban m manti. Paske li menm se yon moun ki dwòl anpil. Li dwòl anpil. E lè m vini vrèman vre, jan m wè kouzen m nan enève sou mwen an, li fè l vre. Paske si l pa t fè l, m pa kwè ke li t ap reyaji nan sans li reyaji an. Tande cheri, tande, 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 tande. Èske lè yo di w ton Desi t ap fè bagay la, èske w te la lè l te fè l la? Wi, èske w te okouran de sa? Ou te wè, ou te, ou se yon moun ki di w? Pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Dèfwa w konn vle bay vag, dèfwa w vle kraze sa. Men w pa ka lage sa, ou rive twò lwen pou sa. Kontinye avanse, limyè a nan koulwa. Pa kite yon move jou fè w pèdi rezilta. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, M ap tounen nan peyi. Pa lage, rèv ou se M ap tounen nan peyi. M p ap antre anndan kay sa ankò. Ah, gad, gad sa se pou sa m te fè a wi. Yon ti cheri vin lakay la pandan m ap travay kay patwòn nan. Ti fi a te twò anfòm. Ooh, Jezi, li te anfòm vre. Lè m di li te anfòm nan, li te anfòm tout bon vre. Kounye a m rete m ap gade li, m gon chalè k moute m, m kite madanm mwen lontan. Ay. Kite madanm nan lontan, bon m fè yon bagay. Bon, m ap tounen nan peyi. Anndan kay sa m p ap antre menm, m p ap antre anndan kay sa ankò. M p ap antre anndan kay sa ankò menm, menm, menm. E si Dye vle kou jou m pran pye m al nan peyi. Ti galon dlo sa m pote pou m bwè nan chemen. M mèt mouri nan wout la m p ap rete ankò. M prale. Ayiti m gen vye bèt, m gen vye toutrèl, m gen vye kabrit, m gen vye poul, m gen kòdenn, m gen ti jaden an, ti bannann nan, ti pye pwa pou sou kou a, tout anba. Kou. Kounye a m pa ka vini, se nou menm pou vin pran desepsyon nan men m. M ap tounen nan peyi. Ooh Jezi gad yon traka m mete tèt mwen. Ooh. Kote m chita la, yè m ap dòmi. Yè m ap dòmi. Pa vle Nadye vin pale avè m. Yè m ap dòmi. Bon, èske w ka di nou sa l fè, madanm? A? Granmoun sa yo se tchikèt li vin fè nan mouda fanm isit lan. E pa anyen l vin regle. L ap mache ak grann li tou kanpe. E pa anyen l vin regle isit la. A? Men fò l konnen ke l kite madanm ni Ayiti tou. Fò l konnen se lavi l vin chèche nan peyi sa. Depi kilè granmoun kite madanm li Ayiti? Men ti grann li ka kanpe, madanm. Epi e lakay moun yo pou grann li al kanpe a? Si mari dam nan te parèt, ou konn sa l t ap di l? Bon, de tout fason, mwen konnen Anè ka konprann granmoun nan. Ah bon, eben, li pa t konprann li e m pa t ka fè anyen pou li tou. Mwen te vrèman dezole pou li. Kote li kounye a la menm? Bon, m pa konnen, m pa konnen. Bon, mesye, mwen vrèman okipe la, m pa ka ret kanpe nan pale de Tondezi, Tondezi. Paske kouzen m byen konn sa l ke l fè a. Paske lè l al yon lòt kote kounye a, si l pa jwenn l ap pase mizè kounye a, kounye a l ap mete grenn li dwat nò. Jwe nan pasyon, kite l boule nan ou. Rose. Jwenn yon fason pou toujou swiv rèv ou. Sa w ka fè kounya, pa kite li pou pita. Viv ak espwa, lè pral fè jou l pi fè nwa. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe. M ap pran kou, m pa ka rete, m al Ayiti. M tounen nan peyi an mwen Ayiti. Men m te mouri nan wout m pral Ayiti. Jodi a fè m konbyen jou la nan wout la la m pa ka rive. Ti dlo m fini m grangou nan kò m pa gen menm dlo pou m pa gen pou m ta bwè. Menm dlo m pa gen pou m bwè nan wout la Jezi se nan se sou ou m lage espwa m Jezi w ap fè yon bagay pou mwen. Wouyy. Gad nan kisa m lage m vye poul mwen Ayiti vye kabrit li tout rann mwen tout Ayiti kounya gad kote m tribilasyon m anba rak ou wè moun ki fè kòz kou wè asasen kap touye moun kou wè vòlè m pa konn kote m pou m pran si pou m moute si pou m desann Seyè fè wout pou mwen non mete m deyò voye yon moun vin sou chemen m Kris m konnen ou konn fè mirak. M konnen ou konn fè mirak, fè yon mirak pou mwen. Mete m deyò. M pa gen dlo, m pa gen manje. Wouy, m anba rak, m pa konn si pou m moute, si pou m desann. Jezi, gade mizè mwen. Gad nan ki tribilasyon ton Jezi lage kò l. Anben se lavi a, fòk sa. Fòk sa wi. Fò w jwenn byen, fò w jwenn mal. Anben m lage w nan men, tout nan men Jezi. M konn Jezi ap voye yon moun sou chemen m kanmenm. Wouy. Louke kouch. Gade ki ti tribilasyon m mete kò mwen. M gon ti lajan la. M ap gad konbyen l ye poutèt lè w nan bra konsa. Gad koulè kòb Sendomeng mesye, yo wouj wouj, m pa konn konbyen yo ye la non. Si m te jwenn yon moun ta fè di m konbyen l ye. M pa konn konbyen l ye. Oh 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 gad yon koulè, gad yon koulè. Eh gad yon koulè lajan mesye. Gad yon koulè lajan, gad yon koulè lajan, gad koulè yo. Yo gen tout koulè. Yo di m Sendomeng nan ou wè la se yon kote ki gen vòlè anpil. La ti kòb sa yo, ti lajan sa ki nan pòch mwen la yo ka touye m yo pran. Eyy! Eyy! E! 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6. Bon, 6 la la, konbyen 6 la dwe la menm? Konbyen 6 la dwe la? Bon, menm ke m pa konn konbyen l ye. Voilà. Ah. Ay, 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 ay. Menm fòs m pa gen pou m retire soulye a nan pye m. Si tèlman m grangou cheri. Menm fòs m pa genyen pou m retire bòt la. Woy! Rèd! 600 dola sa m ap mete w la. Gen vòlè nan zòn nan ki ka vin pran w. Ay! Wou! Kote m mete w la ou byen tonbe wi. Ou byen tonbe. Si yon vòlè ta vin pran w la, gade san tou sèlman se yon grenn bal. San tou sèlman se yon grenn bal. La pou yo ta pran w la monchè, gade. Anpil ap mouri. Ouf! Lagèt! Oyòyòy! San tou sèlman se yon grenn bal. Sa, si youn ta vin la, depi m lonje men m sou li, m deja pran l. Si youn ta vin la, depi m lonje men m sou li, sèlman m pran l. Woy! Woy! Se Kris! Gad nan ki tribilasyon m lage tèt mwen, seye. Gad nan ki tribilasyon m lage kò m, woy! Ay! Oh, oh. Yo genlè gen moun nan baraj. Yo genlè pran m. Ewa! Al pran ti kòb la sou mwen la, Jezi. Gade pou m wè. M gade pou m wè kote swit sa. M tande swit. Jezi, tout an dat m nan wout la, ou kwè kounya yo te ka pran m la? M pa ka kanpe non. Sa atè pou m mache. Bezwen rive mwen menm nan paske pou dat nou pran m pa konsa papa. Mezanmi nou mache vit, nou mache vit paske lè ap mache m bezwen rive. Nou mache rapid paske m bezwen rive, m bezwen rive pou m tounen demen si Dye ve m pap rete. M tande yon vwa la, sa genlè se vwa ti sitwon wi. Sa genlè se vwa ti sitwon. Kite m gade. Talè a m tande yon chuit chuit la, fò m gade byen wi, se te pa vòlè. Men m konnen se ti sitwon ki ka vòlè. Ti sitwon! Se pa m tande ti sitwon, nou kouri, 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 sa m gen la pou nou. Genlè se pa chèf non. Cheri, trankil, cheri, veye kò, trankil, cheri. Ey, Boukon, sa sanble vwa Ton Dezi. Poutèt jan moun sa rele m nan non m nan. Li sanble Ton Dezi, wi. Ou kwè sa w di a e sa mwen, moun yo fin bay kòb yo, m pap dakò pou yo retounen sou kont mwen. Ah, sa madanm mwen, monchè, pa kraze kò w, menn. Non, paske lajan yo peye, ou konnen depi m ap fè yon bagay, fòk mwen ka fè tout bagay mwen byen. Sa genlè Ton Dezi, menn. M pap dakò pou m pèdi kliyan. Monchè, gade, m ap reziye m, m pral gade se granmoun nan, wi, menn. Ebyen, ou mèt konnen si w prale. Tann mwen la, m pral gade se granmoun nan. M pral gade se granmoun nan, se granmoun nan poutèt. Tann mwen, veye tèt nou ba wi. Si se chèf nou wè k pran m, nou mèt ale. Mwen m konn se veye m ye. Ki ton Dezi sa n ap pale de li a la? Ton Dezi, yon granmoun, yon granmoun pa nou li t ye, ou pa konn, ou pa rekonèt li. M pral gade. M pral gade tande. Si wè chèf pran m, veye la si wè yo pran m, nou mèt ale. Mwen menm se veye m ye, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, se veye m ye, n ap rankontre. Tande, m pral gad se granmoun nan. Malad konsa w pou m ka bay. Se granmoun nan pou m jere. Konplike anpil. Epi si w ale la yo pran mwen menm kote w lage m. M avè w cheri, ou pa bezwen pè. Ou konn kote w prale. Dezi. Ti Sitwon? Ton Dezi. Ton Dezi, mesye. Oh, Ton Dezi. Ti Sitwon? Dat nou pa wè. Se pa jodi a nou pa wè nou. Sa k pase la, Ton Dezi? M al lakay mwen, m al Ayiti a, wi. Lè m di w sa, Ti Sitwon, bagay mele, bagay la mele, Ti Sitwon. Sa k pase w menm? Ah, Ti Sitwon, m pa ka pale avè w. Sa w genyen, sa w genyen? M pa ka pale avè w, Ti Sitwon. Chita, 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 chita. Sa w genyen menm? Gade, jodi a fè m konbyen wout depi m nan wout la, wi. Depi w nan wout, kote w prale menm? Ayiti m prale, wi. Ayiti w prale la w ap pase? Ayiti m prale la, wi, Ti Sitwon. Poukisa w pa pran machin? Lè m t ap pou di pou m pran machin. Lè m t ap sot Ayiti, se nan rak m te pase, wi. Se kat nan kisa? M pa t moute machin tou. Ton Dezi, men dlo. M konnen w swaf. Lè m di sa, Ti Sitwon, pa ti swaf m swaf non. M konnen w swaf dlo, Ton Dezi, bwè dlo. Ti Sitwon! Gade, jodi a fè m 3 jou depi m nan chemen. Ton Dezi, ba, ou ka fè on semèn ou pa janm ka rive Ayiti, wi. Gade, Ti Sitwon, gade, se bon. Kochon mawon tout wout la nèt, Ton Dezi. Kisa? Kochon mawon? Ton Dezi, pa fè sa ankò, Ton Dezi. Bwè dlo. Ah, tonton an te swaf dlo a vre. Tonton an te swaf dlo a. Mezanmi oh, w ap bwè dlo toujou, Ton Dezi. Men m pa ka ba w dlo anpil paske m pa konn ki ou pa manje, Ton Dezi. Ton Dezi. M pa manje non, Ti Sitwon. M gon seri de moun ansanm avè m la, Ton Dezi. Kote yo? M pa jwenn yo, men yo lòt bò a, men yo dèyè a. Ah, ou mache, ou mache konpayi? Wi. Nou pa jwenn yo, n ale pou m chèche yon kote m jwenn yon boutik, pou m ka achte bagay ba ou manje. Ou konpayi? Wi. Ti Sitwon pa tire. Bagay ba ou manje. M ta anvi wè w anpil. M pral mete w lakay mwen, Ton Dezi. Ton Dezi, oh, Ton Dezi. Lakay ou pral avè m, Ti Sitwon? M pral lakay mwen, m pral lakay mwen avè w. M pral ba w kay pou w rete atann ke madanm ou vini. Gade, se pa de trajè m pase, Ti Sitwon. Oh, bon, Ton Dezi, sa k pa, m ta al chèche w, Ton Dezi. Lè m di w sa, Ti Sitwon, gade, se pa de mizè m pase. M al chache w, Ton Dezi, pou m mennen w ale. Se pa de mizè m pase, vye poul. Mezanmi. Kouman fanmi yo ye menm? Tout moun byen, Ton Dezi, Ton Dezi. Ti peyizan yo, kouman w wè yo? Tout moun byen, Ton Dezi. Mezanmi. Wi, Ton Dezi. Lè m di w sa, Ti Sitwon. Mezanmi, Ton Dezi. Se pa ti priye m priye Bondye non. Ah, Bondye tande priyè la. Bondye voye yon moun sou chemen. Men Bondye voye w sou wout mwen a vre, Ton Dezi, si w pa t mouri, ou pa La m tande yon bri pye ap vini, si se Ti Sitwon, n ap oblije, n ap rele yo. Si se pa Ti Sitwon tou, n ap oblije kite ale paske nou pa konnen byen. Ann antre anba rache a pou Ann ale, menm si m gentan nan wout, m p ap ka dakò non, papa, pou m retounen. N ap retire nou. Nou pa tèlman fè bri. Mezanmi, men fil kenbe m wi. Ranje kò madanm, ranje kò madanm. Ranje kò nou, pa fè bri, pa fè bri. Ranje kò madanm, talè pou chèf pa pran mwen nan. Ton Dezi, m kanpe moun ansanm avè m la. Ou kanpe moun ansanm avè w? Wi, madanm mwen ansanm avè m la. Madanm ou? Wi. Oh. Gen madanm mwen avè m. Kote yo ye la menm? Kounya Ti Sitwon, ki bò w te kite moun yo la? Rete, rete, se Ton Dezi vre. Ton Dezi! Oh. Sitwon vin non, cheri vin non. Se yo sa? Gade mesye, gade, gade. Sa gen la? Rete Ton Dezi, bon m pa janm wè w nan. Gade, bon m al lakay ou nou pa janm wè w. Ah, ou konnen, nèg nan bwa. Oh, salut, madmwazèl, kòman w ye? M pa pi mal. Ton Dezi, madanm mwen, madanm. Se madanm ou, Ti Sitwon? Madanm mwen. Bèl bagay, bèl bagay. Ah, ou konnen Ton Dezi. Bèl bagay, Ti Sitwon. M tande mesye ap plenyen pou ou anpil. Lè m di w sa, ti cheri, m te isit la, la, m pral Ayiti. E ke w pa bezwen di, ou pa bezwen di, paske m wè tout sa m pran nan wout la la, e ke w wè men li menm pike m pike, se ke m pa santi m byen, m pa viv. Bon, mwen, m pase plis pase w, ou pa pran anyen. Ou pa pran anyen, m pase plis pase w. Ah, ou pase mizè. Si m ta di w ki trajè m pase la, w ap. Ata kouri w ta kouri. Ou konn sa k mete nou la? Sa k mete nou la? Se paske lakay pa bon. Lakay pa bon, nou oblije la. Anben, nou pran afè nou kòmsi se li. Men Ton Dezi menm di ke li pral Ayiti. Bagay sa toujou ap sibraje a la kounya pou l al Ayiti. Mwen konnen w pèdi Ton Dezi. 3 jou m nan wout. A pye w ta pral Ayiti? Lè m di w sa boukou, yo ta fè m 3 jou. Nan Ayiti m prale la. Èske w pa jwenn machin? Èske w pa jwenn machin? A pye m pral Ayiti. Poukisa e a pye w pran wout la? Oh, se a pye m prale. Lè m t ap vini se a pye m te vini. Yo pa t mete m nan machin. Ou fè bagay pou chen te ka manje w anba raje a bèt. Sa w di la boukou? Gwo koulèv. Gade, se pa priye m priye Bondye. Se Bondye ki gen E mwen t ap esplike w kisa. Bondye gen nan raje a. Pa gen machin, Bon, mwen, afè machin nan m pa konn sa. M pa konn sa. M pa wè bagay konsa je pa m non. Ou pran wout sa a pye pou pral lakay ou. Bon, gade, fò w wè, gad kote m ye, gad kote m ye. Èske w wè? Se poutèt sa mwen menm genlè m t ap tou mouri paske m pa t ap tounen ankò. San barak nèt. De tout fason, de tout fason pa gen pèsonn. Kounya la m sanble bèt mawon anba raje. M pa nan viv byen la paske sa k ap pase m nan la m pa Si m konnen wout la t anba raje konsa m pa t ap vini. E konsa wout la ye. Men lè w rive menn w ap byen pase. M ap byen pase. W ap byen pase. M ap jwenn bagay. Yon bagay ke non pika po yo, gade menn. Pika po yo. Ou konnen pika po yo, pika, non, pika po yo. Se pa ti pike yo pike m deja non. Non, e pa sa. Ou konnen, pa pou yo pike m. Poul fri. Poul fri. Poul fri. Poul fri. Pika. Po yo. Pika. Ayisyen rele yo barbecue. Pika po yo. Jan m pika anba raje, jan m pika anba raje a. M pa manje vyann cheri. M pa manje vyann. Gade ti sitwon mesye, gade ti sitwon. Yon ti fanm menn. Granmoun nan fout pike granmoun nan pla granmoun nan granmoun nan fout granmoun nan yon sèl kalòt granmoun nan tonbe. Granmoun sa m wè a wi. Granmoun sa. Granmoun sa, granmoun frajil li ye. Vivan. Granmoun nan menn li fout pike konsa granmoun nan nan ti fanm nan. Yo fout granmoun nan kalòt bwach granmoun nan tonbe kat li. M pè wi, m panse mwen w ap bay kalòt la. Ou pa fè sa. Jan m wè granmoun nan la, li sou men l. Granmoun nan frajil. Pa dan anyen. Granmoun nan frajil. Granmoun nan frajil menn. Veye granmoun nan mwen a madanm mwen kote granmoun nan wè sa e fanm nan jalou menn. Veye l. M p ap gen zo fanm sa fanm pou lage nan men pa ka. Frè m, pase dèyè madanm mwen papa. Cheri. Mi amor. M ale cheri. M gate, li pa bon. Gade ki jan m sal m anvi rive mwen menm nan. Cheri, ann ale wè cheri. Santi m bouke. Oh papa, kilè m a rive? Ou prèske rive cheri. Mete sigarèt. Ka tande. Nou pa p fè anpil tan isit. M pral depoze madanm mwen yon kote, m pral kite kay ou kouche, kay m te achte anba. M pral mete tonton an ladan l, atake tonton an, madanm tonton an vin jwenn tonton an. Epi ou menm, al avèk atis la pou moutre l kay li. M pral depoze misye. Sèlman ti sitwayen lakay ou pral avè m wi. Wi, m ap mennen w, m ap mennen w. M p ap tounen kote m te ye ankò non. Non, ou pa bezwen tounen kote w te ye a, m pral bay tonton an kay. Si pou m tounen kote m te ye a, m pito, pou ou pa kite m nan wout la, m pral ale m Ayiti. Tonton, ou p ap janm ka rive Ayiti. M ap pran wout la, m pral Ayiti. Ou pral mouri. Lakay li ou prale. Lakay ou prale, lakay ou pa gen dezòd. Lakay li, lakay. Pa gen dezòd lakay ou, ti sitwon. Depi m byen w ap byen tou granmoun. Ti sitwon. Kite m ale, ti sitwon, mwen m pral ale. Ebyen m pral depoze. Madanm mwen gentan alèz avè w. M pral depoze misye, ebyen n ap. Ebyen n ap prale. Ann ale tonton. Depi maten mezanmi map tann granmoun nan la m pa konn kote lap sòti ooh pa manje vre non oh vant nan talè cheri talè talè. Bonsoir. Bonsoir madame. Bon, m pa si tèlman sou travay non, men se bezwen ou gen kanmenm. M pa tèlman byen konn kote a non, men fòk ann ale epi paske solèy la cho epi ti pitit la grangou li swaf dlo, m pa konnen kote m pral avè l e mari m nan gen pou l vin chèche m, men m pa konn kote l ye, li di m tann li la. M pa konnen epi m pa gen papye nan men m, kè m ap sote, bagay sa yo m pa konnen. Yo konn di chèf pase ap bwote moun isi a bagay sa yo. Ok, pa gen pwoblèm non, n ale. Ka Mèsi, mèsi, Bondye ap peye w sa, Bondye ap remèt ou. Pa gen pwoblèm. Salut. Wè cheri, fòk nou pwomèt yon bèl vi wè ki vin ap kounya la. Wi cheri, m kontan sa anpil. Malgre m konn pafwa, anpil fwa nou Ayisyen nou renmen kote moun ap danse, n ap fè ti danse men non. Sa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten? Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi? Kisa ki Woy, w ap mete m la? Non. M pa konnen non. Men, pa kite m pou kont mwen paske ou konnen m fèk sot Ayiti, m pa konn zòn nan. Woy. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou, m ap rete tann ou atravè rezo sosyo. Paske m pa konnen kilè. Hey! Hey! Bon. Ayiti a danjere, gen anpil vakabon konn ap fouye moun, sitou a yon timoun a yon valiz tou, ou pa konnen, m ap espere tann lè mesye a vini epi kounye a la pou mwen menm sa m kote m prale a pou moun pou m ale. On sèvis wi m t ap mande w silvouplè, èske w ka achte yon dlo mwen m bay ti pitit la paske m pa gen kòb mwen menm m apèn sot Ayiti. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, silvouplè. Oh man, gade, wè ti fanm sa k nan mwen an? Ou bliye m t al lakay li men kisa l t ap di? Gade kenbe l, al bwa. Fann li, fann li, eh. Gen bagay! Bon bagay nou men, bon bagay, ou pa ouvè kò w men. Ou pa ouvè kò w papa. Gen bagay. Wè ti fanm nan men, wè wè wè. Gade, e sa w pran manzè menm, nèg raz. Gade, sa w pran manzè menm, gade. Wè jan l ap ri a? Gade pa kraze kò w. E ti fanm nan moute avè w la menm, mwen kontan a manzè, manzè vle moute, m tou moute avè l wi frè m. Yes man, bèl ti bagay man. Kòman w fè rankontre ak ti fanm sa Ayiti papa? Moute men rankontre ak ti manzè, manzè fin vle moute menm, m moute avè l. Tout wap nan bagay sa, mwen poko janm fè nan anyen fin anyen avè l non man. Ah, ou potko janm konn anyen de manzè? Anyen man. Man, manzè gen apèn 5 jou isit la, li kraze men, gade. Gen bagay. Manzè kòmanse gon 2 mwa isi. L ap twòp pou mwen. Men m ap fout la gon pitit nan kòlèt la anvan. E sa pou fè. Gade konsa w fè. Gwòs paw la. E sa pou fè. Fòk gwòs li. Sa w tande a menm gade. Menm lè l te ale, m pa renmen. Met gason sou ou. M pa renmen pwoblèm. Ou sonje, ou sonje, ou sonje ti, ti fanm nan ki te ki, ki te bay tonton chè tonton pran kalòt la menm. Ou sonje? M ap sonje. Gade, misye k ap jere l. Ah, misye k ap jere l. Oh! M avè w menn. M avè w menn. Ah, se yon bagay menn. M pa twouve kò l. Se nou li ye vrè a. Ah, non, non. Original, original. M pa twouve kò w frè. M pa twouve kò w menn. Gade. Kase tout tèt li. Gade, lè w di kò bagay m ap di w men, bat pou mwen, bat pou bagay pou la tonton an. Monchè, tonton e blèk li ye. M ap jere misye la, monchè. M ap jere la ba. Tonton sa pa jwe non men. Se bèl non. Original. Misye pa mal menm. Waw, men ak granmoun sa la. Kòm li gen anpil tan nan Sendomeng, m pa konn si l a chanje. Men misye pa mal menm non la. Moun nan ba w wilib, ou poko rekonèt, ou fèk vini. Tèt chaje. Sa w wè pitit mwen? Misye pa mal non sa w wè? Bon, ann gade pou n wè, Bondye ap voye nou kontre avè l ankò. Lo cheri lo! E a pa vre cheri, a monchè cheri. Mete ti bout nan bouch mari m. Kou ay bay fanm yo lòt, kou bay fanm lajan lòt semèn nan m pete tout tèt ou. Paske m pa konsa non mwen menm. Pa gen bagay sa. Depi w ap travay pou tout lajan vini pou m kontwole pou m sere w. Paske ou konnen m renmen fè ekonomi anpil. Depi Ayiti ou konnen m renmen sa. Bon pou sere cheri. Kòman bò ti kout ankò papi? M ta fè ti depoze wi mwen menm fòm bwè tou. Cheri fon ti bo ban mwen. Mwah! Cheri ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou cheri m renmen w e ou wè m renmen w paske si m pa t renmen w m pa panse ke m t ap antre M pa santi sa, m pa santi sa cheri. Kisa k fè w pa wè sa? Fè m santi l. Men m gentan fè w santi l deja cheri. Ou poko cheri. M ba w tout love yo, tout lanmou, tout affection. Kisa w vle m ba w la ankò? M santi w ban m ti kal, ou poko fin ban m tout. M ba w tout cheri. Ou dènye ou poko ban m cheri. Non, pa gen ankò. Sou kabann nan. Lè nou rive sou kabann nan, m a ba ou l. Pa m nan fini wi. Eskize m wi cheri. Mezanmi cheri. E ou pa janm di m konbyen kòb ou al achte ak tèt moun ou monte avè yo a? M kwè m di nou sa deja. Oh non non non. M pa kwè ti kal kòb sa vrèman vre. Bon, bon, m di yon bagay, ou pa konn sa m ap di w la. Mwen fò w montre m li dirèkteman paske ou pa janm pa ou pa janm.